Dekrè kreten nan frape lè pa fò pote sou lè li pa rete. Ti krezi ti fosi, ou pa wè ou si nan movie. Nou bandi pi bandi ke bandi, sa lapolis di se pa sa Jezi di. Arsenal gang nan, sa se menm gang nan. Nan tèt ou pa gen brain nan, gen fè nou pa fout ki pou fik. Arsenal. Nou twouve nou nan ravin Pentad, pi presizeman Riyèl Vayan, nan baz New Wave. New Wave se yon jèn gwoup trap, kote nèg yo t ap choute yon videyo klip. Yo te gen nan men yo fo zam pou te reflete reyalite ki gen nan mizik la. Trapè yo fè konnen ke lapolis te debake nan zòn nan san poze kesyon, pete bal sou yo, nan sousi ke se zam reyèl ki gen nan men yo. Anviwon 11 viktim anba bal lapolis. Plis detay ak ti mesye yo. Nan madi 21 septanm, nou t ap choute videyo nan Aso Anviwon 7 a 10 è, nou t ap choute videyo mizik ki se Arsenal. Arsenal ki gen New Wave featuring Gogo Cherry Girl ki an kolabo avèk Gypsy Girl. Kounya la pandan n ap choute videyo a, jan m ap pale avè w la jis kounya nou pa konnen pou ki rezon ensidan te fèt. Se rete n rete nou wè lapolis ap debake, tire bal sou tout moun ki te gen sitiyasyon jenosid. Ok, e Kolos, monchè, ou pale anpil. Nou swiv ou menm, ou se yon nèg kòmsi ki eksprime emosyon, nou konnen sa k pase a menm. Esplike nou ensidan an. Bon, jan gran frè m nan di a, mwen pa ka konprann bagay sa. Men mwen tande tout moun k ap opine, yo konnen konsa nou toujou gen bagay ki, yo toujou gen moun k ap opine. Men mwen pa ka konn tout fè a sòti. Se yon videyo n ap shoot, lapolis annik parèt, epi yo tire sou nou sanzatann. Bon men m pa wè ki zam men, paske m konn k ap e m konn moun k ap tire ki jan. Konbyen nèg ki te nan mizik la? E mizik la gen 6 moun ki te jwe. Se 4 New Wave, 2 Atsèl. E nan 6 moun sa yo, ki moun ladan yo? E pa gen nèg ki tonbe ladan non, men gen lòt atis ki fè pati de. Ann di se moun ki vin sipòte nou. Nou gon viktim, nou gon viktim. E paske e Gogo Chen Rigòl se yon atis envite sou pwojè a, e l gen konfrè l ki se nan ki nan menm gwoup Chen Rigòl ansanm avè l a Salak Mouri. Nou gen Benbenn ki nan menm antouraj, nan menm kwen ansanm avè nou, ki nan Louko Gang, se yon lòt gwoup ankò ki sot anndan New Wave ki mouri. Ok, èske nou te wè lapolis te metrize sitiyasyon an epi pou vini, esplike nou. Bon, pa gen rezon pou pa ta rive metrize sitiyasyon an. Lapolis parèt, li fè yon krim, li fè yon masak, yon jenosid. Sa vle di, nou te ka di, bakòp la parèt, epi. San poze kesyon. San poze kesyon, nèg annik parèt. Premye polisye ki desann nan, daprè moun ki ba nou enfòmasyon, e mwen tou, mwen menm, m p ap janm pè di l, m te wè a zye pa m. Premye polisye ki desann nan, chofè a, e li premye pete bal, san poze kesyon, paske mwen menm konnen nou safe, paske nou konn sa n ap fè a, paske nou konnen nou lwayal, nou pa konn fè vye bagay. Stil nou ka dwòl, se vre, se mizik n ap fè, atis la gon jan, nou pa nan move zak, e tou sa n ap fè a, tou nou konnen, tout moun okouran. Nou wè chèf la desann, pa gen nèg ki fouki, bagay, epi misye tou tire. Bon, se Bondye ki mete nou la jodi a nou menm, pou fè n ka temwaye. Daprè sa lapolis di, ann di pòtpawòl lapolis la, e te gen zam reyèl. Bon, men m di w, m ap di w li, ou wè nan mizik la, l lanse yon mesaj. Sa lapolis di, se pa sa Jezi di. Sa vle di sa yo di a yo konnen. Sa vle di tout moun te vini, yo wè sa k t ap fèt la, yo wè se zam jwèt. Sa e zam ki fèt pou sinema menm. Wi, zam sinema yo. Mesye. Akseswa de sinema yo ye. Ok, mesye, rapid vit, fraz sa a li fè tounen sou entènèt la, sa lapolis di? Se pa sa Jezi di. Mesye, kiyès, anfèt, kiyès ki nan pwojè sa a? Pwojè mizik sa a? Jamal Joker, Jamal Joker. Jamal, monchè vin pale de pwojè a menm, e rapid vit. Sa k ba w ide pwojè e mizik sa a menm? Ide mizik sa a, sa e reyalite n ap viv. Mizik se ilizyon li ye. Tout sa w viv ou ka enspire yon bagay avè l. M ka enspire yon mizik de yon lòt mizik m t ap tande. Ou wè sa m vle di w la non? Sa vle di sa k ap fèt nan peyi a menm yo enspire yon pwojè de Arsenal Gang. Men konbyen nèg ki ekri mizik la? Èske se ou menm pèsonèlman ki ekri tout vèsyo nèt epi ou mete nèg sou pwojè a? Vèsyo nèt, ok. Ok. Chak nèg jis fè refren avèk vès pa m nan sèlman, lòt nèg yo fè vès pa yo. Ok. Jodi a te gon mach, mesye, kòman ka ye? Kès ka eksplike nou mach la kòman? Bon, sa gen la chè. Jodi a nou te fè yon mach nan memwa nèg yo, kòmsi pou nou te komemore travay yo, ou konprann? Sa vle di se malgre yo mouri, talan yo, yo fè anpil bagay, ou konprann? Pou sa yo t ap goumen an, yo fè anpil bagay. Monchè, nou te fè mach la nan memwa nèg yo kòmsi mande jistis pou nèg yo, pa janm janmen va gen jistis an Ayiti vrèman. Nou te fè mach sa nan memwa nèg yo. Ok, mesye, e mizik la mesye, m anvi tande l. Sensèman m anvi tande l. Si gen nèg ki gen mizik la la, fè m tande l pou m ka pran plezi an paske nou nan staff la, nou nan baz nèg yo e n ap pran plezi an. E m pa di plezi paske nèg yo pa pi vit. Volim mesye, volim, volim, volim. E mesye, an pasan. Mache ke nou jele like Bob Marley. Lè kraze lè pete nan frape lè pa fò pote sou lè li pa rete. Ti krezi ti fosi, ou pa wè ou si nan movie. Nou bandi pi bandi ke bandi, sa lapolis di se pa sa Jezi di. Arsenal gang nan, sa se menm gang nan. Nan tèt ou pa gen brain nan, gen fè nou pa fout ki pou fik. Mesye, anpil plezi mesye. Pa bliye, pa bliye al follow JB Media, ou konprann sa m di w lan, sou Instagram, YouTube, Facebook, w ap jwenn ni JB Media, ni New Wave Loco. Sipòte nèg yo pou travay y ap fè a. Bon bagay mesye, kenbe la. Bon bagay. Yeah.